Frè nou ki ap antretyen, ki kenbe legliz la nan bon asenisman, frè Malbranche. M kontan konn nouvo non an, Jean Clarel. Donk nou salye tout moun, men espesyalman chak manman, chak madanm, chak fanm, chak fi ki aple pou yo vin devni fanm. Nou mande legliz la pou bat yon gwo bravo pou moun sa yo. Nou di Bondye mèsi, menm kan madanm pa m pa prezan, Madam Valcourt, Marie André Selmy Valcourt, e 2 pitit fi Bondye ban nou. Mwen mande nou pou nou bat yon bravo pou glwa Bondye nan lavi l kote li ye. Donk, se kò l ki pa la, men pa gras Bondye, Bondye konnen. Mwen envite nou ouvri Bib nou, n ap li nan Egzòd chapit 2. M ap fè yon jan pou tèks la pa ta twò long. Egzòd chapit 2, n ap kòmanse nan vèsè premye. Nou ka fè yon ti kanpe, m panse nou te chita lontan. Egzòd chapit 2. N ap rive nan vèsè 10. Dakò? Vèsè 10. Egzòd chapit 2, 1 a 10. An nou li altènativman pou nou ka patisipe. M ap kòmanse pou nou. Un homme de la maison de Lévi avait pris pour femme une fille de Lévi. Cette femme fut enceinte et enfanta un fils. Elle vit qu'il était beau et elle le cacha pendant 3 mois. Ne pouvant plus le cacher, elle prit une caisse de jonc qu'elle enduisit de bitume parmi les roseaux, qu'elle enduisit de bitume et de poix, et elle y mit l'enfant et le déposa parmi les roseaux sur le bord du fleuve. La sœur de l'enfant se tint à quelque distance pour savoir ce qui lui arriverait. La fille de Pharaon descendit au fleuve pour se baigner, et ses compagnes se promenèrent le long du fleuve. Elle aperçut la caisse au milieu des roseaux, et elle envoya sa servante pour la prendre. Elle l'ouvrit et prit l'enfant. C'était un petit garçon qui pleurait. Elle l'en dit et elle dit, C'est l'enfant des Hébreux. Alors la sœur de l'enfant dit à la fille de Pharaon, Veux-tu que j'aille te chercher une nourrice parmi les femmes des Hébreux pour allaiter cet enfant? Va, lui répondit la fille de Pharaon. Et la jeune fille alla chercher la mère de l'enfant. La fille de Pharaon lui dit, Emporte cet enfant et allaite-le-moi. Je te donnerai ton salaire. La femme prit l'enfant et l'allaita ensemble. Quand il eut grandi, elle l'amena à la fille de Pharaon, et il fut pour elle comme un fils. Elle lui donna le nom de Moïse, car, dit-elle, je l'ai retiré des eaux. Amen. Mèsi anpil pou pasyans nou pou long lekti sa. Bondye beni nou. Mwen fè yon tèks paske tout Bib la se temwanyaj kòman Bondye atravè fanmi li sove limanite. Bondye, li se yon Bondye ki renmen fanmi. Depi nan liv Jenèz, lè pou l fè nonm, ou wè se yon konsèy familyal. Li di, faisons. Nan kòmansman, l ap di que la terre, que la lumière soit. Li bay lòd. Men lè pou l fè moun, gason ak fanm, li di, faisons. Li reyini, li gen yon konsètasyon. Bondye renmen fanmi. Li kreye nou a imaj li, paske li menm li se yon Bondye ki an fanmi. Pè, Fis, Sentespri. Sa k fè l fè òm, fanm, e l pèmèt gen timoun. Donk, ou wè yon trinite menm nan mitan fanmi imèn nan. Papa, manman, pitit. Bondye, Papa, Pitit, Sentespri. Donk, Bondye renmen fanmi. Istwa Bib la se istwa fanmi. Prèske tout sa Bondye ap fè, li fè l atravè fanmi. E sa nou ye jodi a, nou souvan sa akoz de yon papa, yon manman, yon moun ki te envesti nan nou kòm paran. E sa pitit nou pral ye demen, li souvan depann de sa nou menm n ap envesti pou yo jodi a. Nan sans sa, mwen pataje yon sijè ki pou ede nou fè chemen an. Kòm se vre, jodi a se yon jou espesyal ann Ayiti pou manman yo. Nou menm ki la Ozetazini, nou jwi l de fwa, nou gen yon doub pòsyon, manman ki Ozetazini yo. Nou fè l ni dezyèm dimanch, ni katriyèm dimanch mwa me. Men nou konnen Bib la, li pa kite manman dèyè pou l pran papa, li pa kite papa dèyè pou l pran manman. Donk Bib la kore toulède. Bondye pale pou fanmi. Nan kòmandman l di honore ton père et ta mère. Li pa di honore ton père ou ta mère. Honore ton père san ta mère. Men honore ton père et konjonksyon ta mère. Sepandan, pou nou kapab rann egzèsis la pi fasil, m swete mesye yo p ap fè jalouzi, n ap kite yon pwojeksyon, yon fokis sou manman. Nou di sijè a, le rôle des parents dans la réussite des enfants. Le rôle des parents dans la réussite des enfants. Sepandan, pou kontèks la, n ap pran yon paran ki se manman. N ap pale de quatre qualités d'une maman. Les quatre qualités d'une maman. E pa sa sèlman yon manman genyen. Men pou nou ka ale pi byen nan chemen nou vle fè a pa gras Bondye, nou rezime l a kat. Quatre qualités d'une maman. Youn nan premye kalite manman, toudabò li bon pou nou fè sonje èt paran li pa sèlman yon stati. Se vre se lè w gen pitit, yo di w ou vin papa, ou vin manman. Se lè yon fanm pouse yon pitit, yo di a, entèl, li vin manman kounye a. E yo felisite l. Men gen youn nan manm koral yo ki te presize sa. Donk li moutre gen moun malgre yo pa pouse pitit nan vant yo, men yo se yon manman. Paske manman, li pa sèlman yon stati, li se yon atitid, li se yon stil de vi, menm jan ak papa. Donk èt paran nan domèn sosyolojik se yon konpòtman. Sa fè w ap wè youn nan non Bondye pote, apa de kreyatè, yo souvan rele Bondye Papa, paske li jwe wòl ki mache ak papa. Jezi konn ap pale, li di konbyen fwa m vle rasanble nou tankou yon manman poul ap rasanble pitit li. Donk w ap wè Bib la rele Jezi tou Père éternel, san l pa t menm ko fèt. Yo di un enfant nous est né, un fils nous est donné, et la domination reposera sur son épaule. On l'appellera admirable, Conseiller, Dieu puissant, Prince de la paix, Père éternel, Papa pou toutan. Donk, n ap gen tan pou nou pale plis pou papa yo, men n ap rete sou manman jodi a. Donk, kat kalite d'une maman. Youn nan premye bagay ke tout sosyete a dakò, tout moun dakò partout dans le monde, sè ke manman pot pitit. Malgre jan lasyans avanse, se vre yo fè yon fim kote Arnold Schwarzenegger pote moutre li ansent, men dans la réalité nou pa kwè yon gason k ap pouse yon pitit. Jiskisi se fanm ki pote pitit. Donk sa se yon gras Bondye fè yon fanm lè li mete omond yon bebe. E youn nan premye kalite gras sa bay a manman sa, sè ke manman gen yon kalite ki afektiv. Li bay afeksyon. Manman gen lanmou. Gen moun ki konn, youn nan premye bagay lè yon manman pouse yon timoun, w ap wè enfimyè, doktè yo pran swen pou yo fè vit. Menm kote l fin pouse timoun nan, doktè a fin fè sa pou l fè a, netwaye l, yo kouri pote l ba manman l. Paske youn nan premye bagay timoun sa bezwen se afeksyon, chalè manman. Si w kenbe l twò lontan pou l pa nan prezans manman, l ap soufri anpil. Se sa k fè bebe ki pase nan epouvèt, ki plis rete anndan epouvèt, gen bagay yo konn genyen, gen karans yo konn, gen mank yo genyen pandan y ap devlope. Donk premye bagay timoun nan bezwen, pandan l te fin nan yon espas kote l te an sekirite, li te konekte ak manman l, kounye a lò l soti deyò, e kòmsi se youn nan pi grand pè ke l te ka genyen. E w wè yo, li kriye, l vè rèl. Donk premye bagay li bezwen santi yon prezans. Donk se la konpòtman afektif manman, lanmou sa ki prale jiskaudela de la vi, jiskaudela de la tonb. Li pa sèlman pou nan moman timoun nan fèk fèt, li dwe bat pou l kenbe l flam nan toutotan l ap viv. Menm kan timoun sa ka kite kay ou, men w toujou gen afeksyon pou li. Lanmou pa gen anyen ki ka ranplase lanmou. Lanmou se pi gwo kado ke w ka bay pitit ou. Ou pa wè kòman l nouri l paske l espirityèl. Men etid ki fèt yo moutre menm nan touchman, apwòch kò w a kò l, li gon pakèt bagay li pran, li gon pakèt bagay ki vital pou li. Afeksyon manman pa bouke. Afeksyon w bay li pandan w ap pote bebe, pase men nan vant, paske timoun nan pandan l nan vant li tande, pale. M te kontan chante m t ap tande yo, quel beau soleil dans mon âme. Ou ka bay afeksyon sa avèk mizik, avèk enstriman, ou ka bay afeksyon sa avèk pawòl w ap di nan kay la. Paske anpil fwa nou fè erè. Nou pale nan jan ki pou detwi timoun yo. Swa nou pale, nou di mwen menm, se yon ti gason m bezwen. Ou pa ko konn sa l ye. Ou kanpe kareman, ou fout di se yon ti gason m bezwen. Si se yon ti fi l ye, depi nan vant li tande sa w di a. Yo sansib a sa w di. Zye yo gen dwa pa ko ka louvri, men yo tande. Pridan ak pawòl n ap di sou timoun yo pandan yo nan vant. Preparasyon an fèt avan menm timoun nan sot vin sou tè. Nou wè sa nan Labib. Bondye di Jeremi, depi nan vant m te gentan konnen w. A vle di se pa pandan yo parèt pou nou sezi. Kòmanse prepare lanmou an, kòmanse prepare veni yo pandan menm ke n ap fè pwojè pou n fè pitit, pandan n ap pale ak fiyanse nou, pandan nou fin marye. Kòmanse prepare lanmou pou timoun Bondye pral ba ou a. Sonje se Bondye k bay timoun. M renmen atitid Èv nan kòmansman Bib la. Prèske chak liv yo, jan m di nou an, w ap jwenn yon bagay ki pou fanmi. Nan Jenèz, se youn nan premye fwa yon moun pral manman. Donk, Èv se premye manman, e poutèt sa yo ba l non Èv, la mère de tous les vivants. Adan di n ap rele l Èv paske se li k ap manman tout moun yo. Donk, lò Èv, premye fwa l fè pitit la, Kayen, li di, avec l'aide de Dieu, j'ai formé un homme. Bib la di nou gon premye aksyon k fèt, wi. Adan connu sa femme. Paske kèk fwa gen de jan yon fi konpòte l, se kòmsi se sèl li k fè pitit la. Li pa montre pitit la papa l menm, li pa montre papa te patisipe ditou. Donk, pa gon moun ki ka fè yon pitit pou kont li. Mesye yo konn fè sa tou. Li gen pitit li, kòmsi se pitit la li te bezwen. Li bliye fi k pote l la. Kòmsi se li k te redi, kòmsi se sèl ren l ki fè pitit. Non, pitit pa ka fèt a yon sèl moun. Yon gason pa ka fè yon pitit pou kont li, yon fi pa ka fè yon pitit pou kont li. Donk, se de moun ki fè yon pitit. Donk, menm nan ka Mari, ou wè se Sentespri ki kouvri Mari pou l fè pitit la. Donk, a vle di, li bon nan fanmi, menm kan n ap fè fokis la sou madanm, sou manman, men medam yo, tanpri, tanpri, pa leve timoun yo tankou se yon loray kale, kòmsi se sèl nou ki te fè yo. Nou pa ba yo tan pou yo panse ak papa, nou pa ba yo tan pou yo reflechi ke yo te gen yon papa. M konnen e pa nou ki la ki konsa, men ankouraje lòt moun nou ta ka jwenn ki pale konsa pou yo pa pale konsa. Donk, se yon fanmi, se nou de ki mete pitit la. Donk, afeksyon manman, jan n di a, nan pawòl, pa di mo ki devalorizan. Lò timoun nan fin fèt, pa pale sou eta l, pa pale sou sa n santi. Se vre, gen de pwoblèm ki konn rive yon fi lò l fèk ansent, li konn pa ka wè timoun nan. Donk, lè sa a, doktè yo gentan konprann, yo fè l wè psikològ pou yo ede l nan moman. Men, apa de ka sa yo, valorize timoun Bondye ba ou a. Sonje se Bondye k ba ou l. Sa w wè devan w lan la, e pa konsa l ap rete. Donk, ou gen yon travay ou pral fè nan li. Bondye fè w kado l, ou menm ou pral fè Bondye kado nan 20 tan k ap vini apati de sa w ap envesti nan li. Donk, pa neglije premyè semans lan, premyè kalite a, se afeksyon, lanmou. Lanmou, ou pa ka konn valè l nèt, tèlman l imans. Lanmou, se sa ki valorize moun, se sa ki fè moun santi yo moun, se sa ki fè moun reyalize tèt yo kòm moun. Dezyèm bagay yon timoun, yon manman genyen kòm kalite e ke yon timoun bezwen pou l reyisi, se aspè kòman li atantif a bezwen, a swen l ap bay timoun nan. Yon manman ki atantif a bezwen, youn nan premye fason manman an, apa de kalen, lefèt ke l ap bay timoun nan chalè kò l, prezans li, gen yon lòt bagay li ba li, apa de prezans lan, sè ke timoun nan, nan premye kontak yo, li nouri l. Manman sansib pou nitrisyon timoun nan. Jiskaprezan, malgre lasyans avanse, m pa ko janm wè yon gason k ap ba yon timoun tete si se pa yon bibwon li kenbe nan men l. Donk, e sèl fanm Bondye bay kapasite sa. Pou sen l nouri yon timoun. Depi nan vant li te konn nouri timoun nan. Paske se yon kòd yo oblije koupe lò timoun nan fèt, pou yo retire, pou yo detache l. Se kòmsi timoun sa, se pi gwo mal ou te ka fè l. Li santi l mouri. Paske sa k t ap kenbe l an vi, ki t ap nouri l pandan 9 mwa, medsen an ale, li koupe kòd la. Men, lanmò sa se yon lanmò pou l gen lavi. Tout sa yo espirityèl. Fason Bondye detache nou a kèk bagay pou l atache nou ak bagay ki pi enpòtan. Donk, dezòmè, l pa kenbe yon kòd ki pase nan lonbrik li. Kounye a, li pral nan tete. Kounye a, atravè tete sa, lasyans montre nou nan lèt matènèl la, timoun nan jwenn tout sa l bezwen pou li viv pandan premye jou yo. Se sa k fè yo konn plis ankouraje pou manman bay tete a pito pase pou l bay bibwon, paske gen risk nan bibwon. Sof kèk ka kote manman pa ka bay tete, Lè sa lasyans, medsin, yo aksepte pou l bay bibwon. Donk manman, li atantif, bezwen timoun nan. Timoun nan bezwen touche. Li bezwen tout bagay se pou bouch li. Donk tete sa lè l jwenn li, li rekonfòte l, li fè l djanm. Plizyè fwa nou konn tande moun k ap di, a, ou pa t tete anpil, e sa k fè w fèb. Li pase dèyè w, li teke pye w, depi w manke tonbe, li di se paske w pa t pran anpil tan tete. Donk lè yo estime moun ki pran anpil tan tete, li djanm. Donk ankò yon fwa, onè pou manman yo. Aprè, nan atansyon o swen an, e pa sèlman tete, nou konnen manman sansib a kriye, a plè timoun nan. Mwend jès, depi timoun nan kriye, paske imajine, li pa ko ka pale, li pa ko ka kominike menm jan avè nou. Depi l kriye, kè manman sansib. Kisa l genyen? Èske se yon moustik ki pike l? Èske se grangou l grangou? Èske l oblije ap analize jan l tande kriye a? M pa fò nan kriye, m pa pral kriye pou nou. Mwen bliye kòman m te konn kriye. Mèsi manman, petèt se manman m ki te ka di nou. Manman m la. Donk m bliye kòman m te konn kriye. Men timoun nan gon jan manman entèprete kriye a, l di sa se grangou. Hum! Gèlè gon moustik ki pike l. Hum! Gèlè gon movèzè. Se pou l priye, pou l priye. Donk, manman fè yon pakèt travay kominikasyon pou l kapab atantif. Li bay yon ekout espesyal. Manman kontinye atantif a pitit nou. Timoun yo pa bezwen atansyon sèlman pandan yo bebe, menm pandan y ap grandi. Menm pandan yo nan linivèsite yo bezwen atansyon. Kèk fwa nou konn panse timoun yo fin granmoun ase pou yo ale. N ap toujou ba yo otonomi an, yo merite l. Se pou sa nou te travay. Sepandan, nou ka toujou bay atansyon a pitit nou, menm kan l te gen doktora. Ou p ap janm pa bon ankò pou bay yon konsèy. Timoun nan ka toujou gen doktora, nou menm timoun. Menm kan w te fè gran inivèsite, ou te gen plizyè diplòm, menm kan manman w pa t konn A nan fèy malanga, li ka toujou youn nan meyè konseyè ke w genyen. Li menm ak madanm ou, yo kapab de meyè konseyè. Donk, pa neglije, pa kite blokaj syantifik, papye inivèsitè, fè w pa ka tande konsèy manman w. Pe enpòt nivo skolè. Donk, manman, kontinye mete nou opa pou n toujou bay atansyon. Gade kòman pitit nou ap viv. Gade kòman y ap grandi. Gade vizaj yo. Gen moun ki konn vizite pitit li menm pandan l marye. Li gade asyèt la, li pale a madanm nan. Paske kèk fwa nèg yo moutre yo pa manje anpil. Men lè manman konnen sa l te konn bay, gade. Donk li di madanm nan, monte nivo a. E lò madanm nan monte nivo a, istwa di w, mesye a di cheri, manman m te vin la. Donk li enpòtan, pa abandone wòl nou kòm manman. Laj pa ka fè nou abandone wòl la. Menm kan nou pa ta ka mache, menm sou chèz woulant, nou ka kontinye bay atansyon a pitit nou. Petèt se yon apèl nou ka ba li. Nou pa pral fè lonjan pou nou anniye fanmi lan. Men nou ka fè l kòm yon èd, yon sipò. Atansyon. E twazyèm kalite, apre afeksyon, apre atantiv, atansyon n ap bay, donk non sèlman manman afektiv, li atantiv. Twazyèm kalite ki debloke se yon pakèt, ki debouche se yon pakèt kalite, se yon kalite ke nou di, la maman est protective. Li pwotektiv, li fè l twa fason. Li fè prevansyon, li fè oryantasyon, li fè entèsesyon. Donk gen fason manman ap pwoteje timoun nan. Pandan timoun nan tou piti, pa kite kouto atè silvouplè. Pa kite alimèt ret sou zye. Li asire l ke tout bagay ki ka kraze, ki vè, yo mete anlè. E gon laj timoun nan ap vini, timoun nan pral bat pou l eskalade tout bagay, l oblije la. Timoun pa ka ret pou kont yo. M kwè gon prensip konsa Ozetazini, ou pa ka kite yon timoun nan machin. Ou pa ka kite yon timoun nan kay pou kont li. Timoun pa leve pou kont li. Donk, prezans lan l toujou akonpaye timoun nan. Atansyon an dwe toujou au jour le jour. E pwoteksyon sa, jan n di a, li fèt de manyè prevantiv, ou reflechi avan menm bagay yo rive, ou gade espas kote timoun nan ap evolye a, èske l bon pou li? Gen de bagay, yo pa sèlman malè, men s on mank, s on neglijans. Sa te ka rive, men si nou te gentan fè prevansyon, l pa t ap rive. Nou pa ka anpeche yon timoun jwe, nou pa ka anpeche yon timoun rale, nan laj pou l rale, fò l rale, men fò n asire ke atè a pwòp, fò gen yon sanitasyon, fò gen yon ijyèn. Timoun nan l ap jwe nan matyè, si l fè matyè fekal. Donk nou pa ka bat li pou sa. Se nou k pou asire ke nou la nan moman l gen bezwen an, pou nou chanje l. Donk, alèdi, prevansyon. E prevansyon an kontinye lè nou pral chwazi lekòl pou li. N ap gade zòn, n ap gade ki tip de pwofesè. Kòman lekòl sa ye? Èske m ka mete l la? Ki frekantasyon? Kèk fwa paran pa gen gwo mwayen, men l fè yon jan pou l met timoun li nan yon gwo lekòl, jis pou l pwoteje l kont frekantasyon. Se vre nou konnen e pa sa sèlman k sifi, men l ap fè efò. E l ale apa de prevansyon, li fè sa yo rele oryantasyon. Pandan l timoun, li reflechi, kisa m ta renmen l aprann? Paske sikopedagòg yo di tout se joue avant l'âge de 6 ans. M te kontan tande sè Zak t ap pataje istwa mesye sa yo. Li di depi yo timoun, y ap chante. Li mete yo nan lekòl mizik. A vle di yo vin gran, li pa sezi, paske l te oryante yo. Donk, veye ki mizik k ap pase nan kay la. Veye ki istwa k ap bay, ki blag k ap bay nan kay la. Pa di se timoun. Veye konpòtman ou menm ak mari w. E pa tout bagay ou ka fè devan timoun. Nou dwe jwi lanmou nou, men gen bagay nou ka fè devan yo, k ap ranfòse yo, men gen bagay nou pa ko ka fè, paske yo p ap konprann. Lespri yo piti toujou. Fò nou pwoteje yo. Gade ki tip bagay k ap pase nan televizyon. Gen fim ou menm a mari w ka gade, men timoun nan pa ka la. Gen bagay ou ka ap tande, men timoun nan pa ka la an menm tan. Donk, ou ka sèvi a ekoutè lè w santi gen yon bagay k ap di ki adilt, ki pa pou anfan. Nou konn pale a ti pitit lakay pitit mwen, mwen menm a madanm mwen nou montre yon bagay, pi gran gen dwa ap gade yon bagay, li di, ah non, li di pi piti a, ça c'est pour les adultes, c'est pas pour les enfants. Nou pa di li pa bon non, paske fò w pwoteje timoun nan. Nou gen tandans pou nou fè wè tout sa ki gen rapò a sèks pa bon. Sa e pa Labib ki di. Lè y ap li lalwa, timoun te konn tande. Donk, sa k gen rapò a sèks, lè yo di tu ne commettras pas d'adultère, timoun tande l. Si timoun nan mande w sa k adiltè a, fò w eksplike l. Si timoun nan di w kòman m te fèt manman, ou pa bezwen ba l manti, se yon ze, se yon poul, se gade w gade. Pa ba l manti. Donk, sèks pa dwe tabou pou timoun yo. Nou dwe ka pale de sèks, men sepandan, nou dwe fè l byen. Si nou santi nou pa ko ka fè l byen, nou pa t ko gen twòp kapasite pou sa, nou chache yon moun ki ka ede nou. Petèt yon pwofesè, yon pastè, yon monitè. Nou chache yon moun, yon medsen ki kretyen. Paske nou konsyan jodi a, domèn seksyalite a, li an boulatcha nan plizyè sosyete. Kote y ap fè kwè fanm ka gason, gason ka fanm, e yo menm fè kwè lò timoun nan fèk fèt pa ko di l gason, paske gason an kounye a se yon chwa, fanm se yon chwa. Men nou konnen pawòl Bondye rete jan l ye a. Sa yo di a se li, men pawòl Bondye rete tèlkèl. Donk nou respekte dwa moun, men peu importe dwa yon moun ka genyen, li pa dwe sipase la parole de Dieu. La parole de Dieu est éternelle. E nou di nan oryantasyon an, pandan yo timoun, nou ka deside pou yo kòmanse aprann mizik. Nou ka deside pou yo aprann plizyè lang. Timoun yo t ap chante an anglè, m kontan. Men pwochèn fwa m ta renmen yo chante nan de lang. Pandan yo fin di l an anglè, yo di, li Labib ou, priye chak jou an kreyòl. Ou prepare yo pou sosyete a. Paske Etazini nou wè l jodi a, men nou pa konn demen. Jodi a, gen dwa santi se anglè a k ap mennen. Demen, on lòt lang ap mennen. Gen sa yo rele, nou pa swete sa, paske anglè a prèske tout moun, se yon lang ki veyikilè pou tout, prèske tout lè nasyon. Sepandan, nou konsyan te gen de gran pwisans, de gran zanpir ki te pale laten. Si w pa t pale laten, e kòmsi w pa t kiltive. Men jodi a, konbyen moun ki pale laten? Menm ann Itali, yo pa pale. Se kèk ra seremoni yo itilize laten. Donk, a vle di, pèmèt timoun yo grandi nan lang yo pandan y ap aprann lòt lang. Pa abandone kreyòl ou. Kenbe kreyòl la. Oke? Answit, oryantasyon an, jan m di a, pou fizik, edikasyon fizik timoun yo, kòmanse ede yo depi yo pi piti, pou yo pa obèz, pou yo pa pran sipwa, kòmanse edikasyon moral e sivik, gen kèk bagay, gen ti istwa w ka chwazi pou di yo, gen desen anime ou ka chwazi pou yo gade, y ap poze w kesyon, y ap grandi, gen mizik ou ka aksepte pou yo tande, y ap devlope zòrèy yo, y ap aprann yon pakèt bagay. Donk gen timoun anvan l dòmi fò w li yon ti istwa pou li. Chwazi istwa yo avèk prekosyon, nan krent Bondye pou w pa bay nenpòt istwa. Paske nou wè, timoun yo tou piti, yo gentan konn prèske tout istwa sòsèlri, prèske tout fim ki gen bagay sòsèlri, maji devan zye timoun yo. Donk fòk nou pridan. E answit, nan menm pwotektiv la, kalite pwotektiv la, nou sot wè kòman li fè prevansyon, nou wè kòman l ap oryante, oryantasyon an. Men oryantasyon sa tou li alafwa pou fizik, li pou edikasyon entèlektyèl, nou te pale de lekòl, men oryantasyon sa li finalman tou espirityèl. Paske timoun Bondye ba ou a se yon gras. Men si w pèmèt li vin yon nouvèl kreyati an Jezi, sa se yon pi grand gras. E nou wè kòman manman pastè sot ap pale de manman Jan ak Jak ki t ap chache oryante pitit li. L al kot Jezi, l di l ta renmen pou yo chak bò kote Jezi. Donk, oryantasyon espirityèl la, se yon travay, se yon devwa li ye pou nou kòm paran. Mennen timoun yo bay Jezi. Nan Matye 19, nou wè kòman paran yo, yo mennen timoun yo bay Jezi. Disip yo ap kouri dèyè yo paske mèt la fatige, men Jezi di, non, non, pa anpeche yo mennen timoun yo ban mwen. Paske wayòm nan syèl la se pou moun ki sanble yo. Donk Jezi ap tann timoun yo. Men kiyès ki pou mennen yo bay Jezi? Se nou menm. E manman sitou ki pa prezans ou, ou gen responsablite pou mennen timoun yo bay Jezi. Nan tèks nou te li la, nou wè kòman Jokebèd, li kenbe Moyiz, li, Bib la di se pa lafwa nan Ebre ke l wè timoun nan bèl. Se pa fòseman bagay chanèl, paske tout timoun prèske sanble. Tout timoun bèl. Men pa lafwa yo di l gade timoun nan, malgre l konnen yo di fòk yo tiye tout ti gason k fèt, men l kache l pandan 3 mwa. Si yo di se pa lafwa. Donk manman yo nou bezwen des femmes de foi. Nan fason n ap oryante pitit nou espirityèlman. Nou bezwen des femmes de foi. Pa kite se zye nou ki chwazi legliz pou pitit nou. Jan pastè t ap di a. Pa di ou wè yon gwo legliz nan sans lokal, ou di e la pou mache. Priye, pran jenou, tankou Ann. Pastè Steve te montre nou dimanch dènye anwo kòman Ann se yon modèl. Tankou Mari, akonpanye yo legliz, mennen timoun yo bay Bondye, mennen yo nan ekòl dominikal, li Bib ak yo, pa tann sèlman lè dimanch. Menm kan se yon senp istwa, pandan w li l la, l ap poze w kesyon. E nan kesyon l ap poze w la, Bondye ap pèmèt ou ka ede l, ou ka kòmanse prepare kè l. Donk, anpil timoun ki vin des grands hommes, des grandes femmes, se souvan atravè manman yo. Gen yon mesye ki te pran pri Nobèl, lè yo mande l sa k fè, kote l rive la, nan asansyon sa ke l ye a, A kiyès li dwe l? Li di l dwe l a manman l. Yo di l nan ki sans? Li di chak fwa m sot lekòl, manman m toujou poze m èske m te poze kesyon. Li di depi m sot lekòl li mande m ki kesyon m te poze. Li tèlman fè m aprann poze de bòn kesyon, sa ede m pou m rive gran nan lasyans. Donk, on manman ki bay yon abitid depi tou piti. Gen Thomas Edison yo bay yon istwa sou li. Yo di Thomas Edison lè w pote yon papye ba manman l, lè manman w ouvè l, lekòl la k voye l, Manman li, pandan manman ap li, dlo ap sot nan zye manman. Thomas Edison di manman, sa w genyen? Li di, pitit mwen, lekòl la estime w se yon jeni. Yo pa gen pwofesè ki nan nivo ki pou pran swen, ki pou edike w. Yo mande pou se mwen k fè l. Depi lè sa, Edison pa al lekòl ankò, se manman k fè tout pou li. Lò Edison vin yon gran envantè, lemond antye konnen l, e li k fè anpoul elektrik, pakèt lòt bagay, fonograf. Yo di, aprè lanmò manman Edison, Edison deside pou l pase vizite kay manman l, pou l al gade kèk bagay manman te genyen, l al fè envantè. Pandan l ap fè envantè, li wè lèt lò l te timoun lekòl la te voye bay manman l lan. Li ouvri lèt la pou l li. Lè l li lèt la, li wè pwofesè yo voye di manman, pitit ou a se yon retade mantal, li p ap janm ka aprann anyen. Manman pa di sa k nan lèt la. Manman aji fwa l, li di sa l vle pou pitit li. Li di yo di w se yon jeni. Yo pa gen moun nan lekòl la ki gen kapasite pou pran swen w. Se li k ka fè edikasyon. Donk, Edison kriye paske l wè si se te pou lekòl la, l pa t ap janm devni anyen. Donk, nou menm ki manman, nou gen pou n akonpanye timoun yo, oryante yo vers le bon choix. Oryante yo nan domèn santimantal. Pandan yo piti, fason w viv a mari w, y ap kwè yo ka gon bon madanm. Donk, si w mal viv a mari w, y ap pè fi deyò a. Men si w byen viv a mari w, y ap kwè yo gen posiblite pou yo gen yon fanmiy tou. Donk, pridan, mesye yo, a jan n ap viv a madanm nou devan timoun yo. Pridan, madanm, a jan w ap viv a mari w devan timoun yo. E nan menm pwoteksyon an, dènye pwen an se entèsesyon. Kòman nou entèsede pou pitit nou? Sa konn rive ou fè sa w te gen pou fè kòm manman, men malgre tout sa w fin fè, malgre bon edikasyon, bon levasyon ou bay timoun nan, ou chwazi bon lekòl, ou pa manje pou l ka manje, ou pa abiye pou l ka abiye byen, malgre tou, timoun nan chwazi on move wout. Malgre tou, li fè movèz frekantasyon. Malgre tou, li fè w gen movèz repitasyon. Men malgre sa tou, travay ou pa fini. Toutotan Bondye pèmèt ou an vi, travay la ap kontinye. Ou te fè prevansyon, li pa mache. Ou fè oryantasyon, li pa mache. Anben kounye a w ap fè entèsesyon. Menm a distans, gen paran ki reyisi aprè yo fin mouri. Gen paran pitit li chanje aprè lanmò l. Donk nou konn wè de liv ki sòti aprè lanmò otè a, yo di sa se yon tit postim. Gen moun ki pran pri nan vi l, fizikman l pa t la. Men li te kite yon èv. Salomon di gen moun ki mouri ki pi vivan ke moun ki vivan yo. Donk, menm pandan w sou jenou, menm pandan w ap tranble, menm pandan w près du tombeau, ou ka kontinye envesti nan pitit ou atravè lapriyè. Ou ka bay Bondye louwanj pou sa w swete pou pitit ou. Ou ka bay adorasyon. Ou ka kòmanse fè aksyon de gras pou sa w kwè ou pa ko wè. Paske Bib la di la foi est une ferme assurance des choses et une démonstration. Donk ou pa bezwen wè l pou kwè. Ou kòmanse di Bondye mèsi dèske l ap envesti pou pitit ou. Donk on moun tankou Billy Graham, li te gran, tout moun konn Billy Graham, se yon gran predikatè, gran evanjelis. Pitit Billy Graham te tèt chaje. On lè Billy Graham nan salon l ap fè travay, l ap travay avèk yon pakèt lòt evanjelis ki sot lòt kote dans le monde. E nan moman pitit la rantre tou sou tou bouke, san preparasyon, tout san swè, li rantre nan mitan moun yo. Pitit la li menm, lò l ap temwanye, l di se youn nan jou l santi l wont. Lè l gad nivo papa l dans le monde entier, a jan l te ye nan moman l parèt sou moun yo. Li di papa avèk lanmou, li parèt kot Billy Graham, kot pitit li Franklin Graham, li di mesye yo, sa se pitit gason m, avèk fyète. Li pa kite sa zye l ba li a fè l wont pitit la. E jodi a kiyès k ap dirije ministè a, se Franklin Graham. Donk a vle di tout n'était pas perdu. Manman, papa, envesti, menm nan dènyè minit. Priye pou pitit nou. E anfendkont, aprè kalite afektiv, atantiv, pwotektiv, nou gen sa n ta rele pwojektiv. Manman se moun ki fè pwojè. Nou pa bezwen, jan m t ap di a, gen pitit nan vant nou pou n fè pwojè. Sonje m di nou manman se yon fòm, se yon stil de vi. Nan tèks mwen sot li la, si m ta pran tout moun ki entèveni, Bondye pèmèt ki entèveni nan lavi Moyiz, ki pral vin yon gran òm, m ap wè manman l, n ap wè sè l, n ap wè la fille de Pharaon, n ap wè sèvant yo. Tèlman gen moun ki te fanm ki entèvni nan Moyiz. E pa manman Moyiz, se pa manman vant Moyiz ki ba l non Moyiz. Se manman adoptiv la. Sa ka rive ou pa gen pitit, men ou ka yon bon manman. Youn nan premye fason ou ka yon bon manman, ou ka yon bon manman pou mari w. Menm kan w wè mesye yo pandan yo te piti yo te konn tete, menm kan y ap granmoun yo renmen tete. Ba yo tete medam. Nou pa bezwen wont non. Ba yo tete menm kan l pa gen lèt. Ba yo tete bay li ak lafwa. Ou pa janm konnen, mari w ka ede w fè staj pou lòt timoun ki pral vini. Donk si w wè w pako gen timoun nan kay la, pran mari w, ba l tete. Mesye yo nou pa bezwen wont tete non. Gason renmen tete. Ba l tete. Dakò? Bondye beni nou. Donk pran swen mari nou. Pran swen mari nou tankou yon timoun. E pa nan sans pou nou manke l respè. N ap respekte l kòm chèf kay la. Men nan sans swen n ap ba li. Nan sans jan n ap ba l atansyon. Pran swen l tankou yon ti bebe Bondye ban nou. Nouri l ak lanmou. Ba l afeksyon. Siveye sa l manje. Siveye sa l ap met sou li. Siveye kòman l ap sòti, kòman l rantre. Pwoteje l, fè prevansyon pou li. Reflechi kòman l ap depanse kòb li. Pa bat pou al domine l, men ba l konsèy. Oryante kòb la nan fason k ka ede nou lè n ap pran retrèt. Donk, priye pou mari nou, pwojeksyon. Menm jan n ap priye pou pitit nou, n ap fè pwojè pou pitit nou. Gen des femmes de la Bible ki te fè pwojè. Nou sot wè Salome, manman Jan ak Jak. Men gen yon fanm ki fè pwojè pou yon dam ki pa menm sot nan vant li. Li te bèlmè l. Se Nawomi. Nan Rit chapit 3, nan Rit, Nawomi di Rit, Tande pitit mwen, m vle asire m ke w erez. Pastè gon mòd li pran, li fè pwojeksyon pou legliz la. Li di l ta renmen anvan l kite tè sa, dèt la peye. Donk ou fè pwojè pou pitit ou. Ou pa konn konbyen tan w rete, men w ap bat nan ti tan Bondye ba ou a si w te ka asire w ke w fè tout sa w te gen pou fè pou li. W ap bat pou wè si l ta rantre nan kay. W ap bat pou wè si l ta gon fanmi. W ap bat pou wè si w ta marye l. W ap bat pou wè si li ta diplome, li ta gradye. Fè pwojè pou pitit ou. Pa tann se lè lè a rive pou w ap reflechi kòman yo pral renmen. Kòmanse planifye renmen an. Kòmanse ba l gou nan chwa l. Kòmanse moutre l manje nan restoran, fè ti sòti avè l pou se pa yon gason k al fè sòti ki pral fè l sezi. Nan mezi ke Bondye ba ou, envesti pou pitit ou. Fè pwojè, fè l vizite de gran kote. Gen de konferans k ap fèt, ale. Gen de fòmasyon k ap fèt, ale avè l pou l tande. Pèmèt fè pwojè ki gran. Si gen de bagay, si w pako ka viv li, rale kasèt televizyon, rale yon fim ki pale de li, fè l wè l. Pèmèt li vizyalize bèl bagay, bèl kay, bèl machin, men pèmèt li vizyalize syèl. Li dwe konn syèl la, ou pa dwe tann se lè w pa la pou w ap di tankou mesye a ki t ap di Abraram, al pale a frè m yo, kote m ye a pa bon, al di yo. Abraram di, ils ont Moïse et les prophètes. Li di, a yo p ap tande moun sa yo. Donk bat pou se yon manman k ap fè timoun ou konnen syèl la bèl depi kounye a. Bat pou se yon manman k ap chante tankou Sèza, menm ke w pa ta gen bèl vwa men pawòl Sèza ap di yo, si se nan kasèt ou ka fè l tande yo, fè l tande l. Al sou YouTube, chache chante k ka beni, fè pitit ou tande l. Fè pwojè pou pitit ou, pwojè de paix et non de malheur. Donk pwojeksyon nou wè kòman Ruth di Nawomi, Nawomi di Ruth, pitit mwen, m vle asire m ke w gon vie heureuse. Li menm li pèdi mari l. Li pèdi 2 pitit gason ke l te genyen. Donk li pa kite pwoblèm li pase fè l vin amè. Kèk fwa gen moun ki mal alèz pou l kite lòt moun aprè l jwi bonè paske li menm li pa t jwi l. O m pa t jwenn sa. Ou menm ou jwenn pil papa k ap ba w kòb mwen m pa t jwenn li. Ou menm ou konn li, gade w ka di gwo bagay mwen m pa t jwenn sa. Menm kan w pa t jwenn li, youn nan meyè fason ou ka fè enmi an sezi, se lè w bay li. Sa w pa t jwenn nan w bay li. Li bèl pou yon manman ki pa t al lekòl, li ede pitit li vin medsen, li ede pitit li vin mekanisyen, li ede pitit li vin doktè, li ede pitit li reyalize rèv li. Donk, m pa di metye yo pa gen sou metye. Dakò, pa gen sou metye. Tout sa yon timoun ka fè ki byen, ki louwab, ankouraje l ladan. Gen moun ki vin mekanisyen jodi a, paran yo pa t vle yo ret nan garaj. Yo estime mekanisyen se djòb sal. Men jodi a yo ede anpil paran yo Ozetazini ak mekanik lan. Donk pa meprize metye. Sèl bagay ki peche pou nou meprize. Men kèlkeswa metye Bondye pa gen pwoblèm avè l, ankouraje l. Papa Jezi te chapantye, pa gen anyen mal nan sa. Donk kit ou enjenyè, medsen, kèlkeswa pwofesyon an, manyèl oubyen w biwokrat, enpòtan fè yon bagay ou santi ki valorize nan sosyete a, k ap glorifye non Bondye. E mwen kanpe la, m di nou mèsi pou pasyans nou. Ke Bondye kapab ede nou chak manman pou nou afektiv, atantiv, pwotektiv e pwojektiv. Bondye beni nou. Good job, good job, boy. Good job, man. Good job. Mèsi Seyè. Mèsi pou bèl pawòl ke nou tande.